Lè jou anivèsè m, se kriye m kriye, paske mwen alize, m wi mò Leta ayisyen depi menm jou m fèt la. Vrè pwoblèm nan, se pa lanmò, se pa lanmò ki vrèman pwoblèm nan. Vrè pwoblèm nan, se lè w gade vre, ou wè w mouri pòv, ak on pil richès andedan w. Tout moun ap di w gen talan, ou gen konesans. Epi se lamizè ki pi gwo kòmandan w. Tonnè boule m, jan n ap viv la, e mouri nou mouri, yo pa vle di nou sa. Nou mouri, yo pa vle di nou sa, paske yo konnen an 1804, te gen on pil mò vivan ki te revòlte. N ap travay pou goud, n ap achte nan pri dola ameriken, men kilè nan vi nou menm n a va revòlte? iPhone 11 se jwèt timoun aletranje, jiskaprezan nou menm ann Ayiti, jenn gason ap fè masisi pou yon pla manje. Se menm Leta ankò ki fè kadejak sou avni nou. Se menm Leta k separe zam nan tout geto pou fè gè ki enpeche nou dòmi jiskaske nou bliye rèv nou.